Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Pa bliye ou sou chanèl Club des Talents e vwa w ap tande a pa lòt ke Salomon Wildo. Isi a se konesans nou pataje. Depi w la se aprann w ap aprann. Nan videyo sa, mwen pral montre kijan ke nou kapab ekri, voye yon dokiman pa imèl. Alò rete gade videyo a jiska lafen pou kapab aprann. Deja si w renmen ide a, abòne, like videyo a. Mèsi davans. Ok, m ap kòmanse avèk videyo a. Li trè enpòtan an 21èm syèk sa pou konnen kijan w kapab voye yon imèl, ekri yon moun, voye yon dokiman. Alò, ok, ou prale sou espas telefòn nan, w ap chache aplikasyon anvlòp la. L ap make imèl oubyen Gmail. W ap klike sou li. Lè w fin klike, ou prale nan ti kreyon sa, sa se imèl ke m resevwa deja. Ok, sou li, paske sa m kreye l lontan. Sa se tout imèl ke m resevwa. Ok, ebyen w ap klike sou ti kreyon sa. Lè w fin klike sou ti kreyon an, w ap wè 2 A, epi w ap wè objè. Ebyen, 2 a sa se imèl ou a w ap mete. Se de ou menm avèk a moun w ap voye imèl la bay la. Ebyen, w ap wè imèl mwen an, m tou gen l sou telefòn nan, li te tou moute, wiltosalomon30@gmail.com. Ebyen la ou prale, a w ap mete imèl moun nan. Pa egzanp, si m ta pran egzanp yon moun, e Bergeline Dom, si se, sa se yon sè m, pa egzanp, m t ap voye yon dokiman bay. Ebyen la m t ap ekri Dor Bergeline. @gmail.com. Ok. Deja sa vle di fò ke ou gen yon imèl. E si ou pa konn kijan pou kreye yon imèl, mwen te fè yon videyo deja sou sa. Ale nan deskripsyon videyo a, w ap wè link videyo a e w ap kapab aprann kijan ou kapab kreye yon imèl. Ale nan deskripsyon videyo a, ok. Objè. Pou objè a li menm, sa se tit sa w voye a. Si se yon foto, nan objè a ou kapab mete kòm objè foto. Si se yon videyo, ou kapab mete videyo. Si se yon enfòmasyon w ap mande, ou kapab mete demande une information. Ok. La, gen dwa se pa foto w ap voye, se ekri w ap ekri moun nan, kote ki make rédiger votre texte la, la w ap di moun nan tout sa ou gen pou di l yo. Ok. Nan objè a, pa egzanp, si m t ap voye yon foto bay Bergeline, m t ap mete kòm tit foto. Ok. Ebyen, m prale la, kote ou wè ki gen ti pwen sa, w ap klike sou li. La, w ap wè l make joindre un fichier, ebyen l ap voye m nan espas telefòn nan pou m pran sa m ap voye a, si se yon videyo oubyen yon mizik oubyen yon dokiman m ap voye. Ebyen la nou wè imaj, si m klike sou imaj, l ap voye m jwenn imaj yo sèlman. Sou videyo, sou videyo sèlman, si se odyo, odyo sèlman. Ok, m kapab ale seleksyone un son. Ok. La mwen prale nan galri telefòn nan. Ok, pa egzanp, si m t ap chwazi yon foto kòm egzanp pou nou, nou menm sa pral depan sa n ap voye a. Ok, ki foto m ta pran la, pa egzanp? M ta pran, ok, m ta pran foto sa, ki se yon minyati m fè pou m mete sou videyo sa menm ke m ap fè la, ki pral disponib trè pwochènman. Ok. Ebyen, la m kapab mete nan rédiger votre texte la, votre message la, la m kapab ekri, ok, swa men yon foto mwen voye pou ou, Pa egzanp, sa w voye a, ou kapab di se Wilto, ou ekri yon ti mesaj la, ou voye yon ti foto pou li, oubyen yon ti videyo, oubyen sa w voye a. Ok, ebyen, lè w fin mete l, ou prale anlè ankò, w ap klike sou anvwaye, kote w wè ti flèch la. Ebyen, depi w fin fè sa zanmi m, email ou a deja ale, ebyen, la Bergeline ap wè ke li resevwa yon email pa Salomon Wilto. Ok. Li kapab se yon dokiman pa PDF w ap voye. Se toujou menm jan. Ou prale nan ti kreyon an, epi w mete email la la, epi w klike toujou nan ti espas sa la, epi ou toujou ale nan pyès jwent la, w ap chache dokiman w nan. W ap toujou jwenn li la. Ok. Mwen panse ke nou konprann. Ok. Paske la, li kapab voye w nan espas memwa entèn telefòn nan. Ou wè la, kote dokiman w nan ye a, w ap chache l, w ap jwenn li. Ok. Kote li ye a, w ap chache l, w ap jwenn li. Oubyen, si se sou kat memwa li ye, la w ap chache l, wè, si se yon foto oubyen yon aplikasyon m t ap voye, ou t ap chache l, la ou t ap jwenn li. Mwen panse nou konprann. Ok, mèsi paske ou te pran tan w pou te gade videyo sa e ou te aprann. Ok, pa bliye pataje l avèk tout zanmi w pou yo kapab dekouvri konesans lan tou. Mèsi, babay. N ap kwaze nan yon lòt videyo, se te yon plezi.